Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou tout anfòm? M swete chak moun k ap pral gade ti videyo sa. M voye yon gwo salitasyon pou chak grenn Ayisyen. Pou chak zanmi m, chak fanmi. Mwen voye yon gwo salitasyon pou nou. Mwen salye nou nan peryòd kowonaviris sa. Oubyen jan m ta di l, kobi 19, yo bay l non kobi 19, yo ba l pandemi, non se, eksetera. M voye salye nou. M salye nou. E jis tou pou m di nou, pran kouraj. E pou m kapab pataje tou yon ti bout bagay k ap domine m. M pa konnen si chak Ayisyen santi sa. Alò, e pa tout k ap santi l. Paske gen moun ki manfouben. E pa tout k ap santi l. Men sof mwen menm, m panse m ka jwenn kèk grenn nan menm jan mwen ye a, menm ke nou pa reflechi menm jan, men ki kapab panse avèk teritwa sa kote yo mennen nou, e jouskaprezan n ap viv tankou se yon esklav k ap viv sou bout teritwa sa. Ki se 27 750 kilomèt kare a. Sa k ap soufri yo, sa k ap pase mizè yo, k pa ka manje yo. Kouraj pou nou. Se sa sèlman m genyen m kapab ba nou. Men si m te gen lajan, kisa w te gen dwa di si m te gen lajan m pa t ap panse konsa? Kòm nou se Toma, nou pa janm kwè. Sitou maladi k ap kraze peyi, nou pa janm kwè. Kòm m fè yon ti videyo deja sou sa, an nou kite sa. Se pa la nou prale. Kote m prale avèk nou, sa m vle fè nou santi. Ayiti ki se 27 750 kilomèt kare sa, nou gen sèlman 36 kilomèt vigil 4 ki mete peyi a an tibilans nèt, tèt anba, alòske se la pou tout gwo zotobre a kostim vini. Lè ke pòv, vèv, malere yo, malerèz yo, fin vote pou yon demen miyò. Men yo pa janm ka rive twouve l. Sa m ta renmen nou, sa m ta renmen konprann, m ta renmen konnen, 36 kilomèt kare ki se Pòtopwens, ki mete yon peyi totalman an tibilans, kote prezidan, senatè, depite, majistra, tout, eksetera pase. Èske, menm ke m konnen bagay yo, m konnen sa k ap fè nou mal, m konnen sa ki pèmèt tou nou pa ka soti nan pozisyon nou ye a, m konnen. E genyen tou konnen Ayiti ki rezon ki fè nou pa ka soti nan labou sa. Men, dèske Pap gen yon grenn Desalin ankò Ayiti ki kapab fè yon revolisyon ki pou soti peyi sa a nan tibilans ke l ye a. Jounen jodi a, chak sa k vini, yo vini pou pòch yo. Bon kouraj, chak senatè, chak depite, chak majistra ki vini pou pòch yo. Men m ap di sa tou, kòm nou fin fè, nou vin fè non nou nan istwa, n ap fè non nou nan istwa, men nou prale. Èske kè nou pa fè nou mal pou pitit nou, pou fanmi nou, pou moun n ap kite dèyè yo? Kote 36 mèt, 36 kilomèt kare nan Pòtoprens, vigil 4 m kwè yon bagay konsa, ki mete yon peyi totalman tèt anba. Èske nou pa wont? Gang agoch, gang adwat, gang sou kote, gang anba, gang anwo. E pwòp nou menm menm ki ba yo zam ankò, paske yo pa gen mwayen pou yo achte tout bagay zam sa yo. Èske nou pa ta pran konsyans pou nou chanje sa? M wè l t ap bèl si nou te fè sa Jezi te fè a, malgre nou p ap ka rive fè l, nou te fè yon tab, nou te mete nou 12 chita sou li, menm ke ta gen yon Jida nan mitan, men lòt 11 yo te ka fè kichòy. Ap gon Jida kanmenm. Men m ta renmen nou pran konsyans pou nou wè eta peyi a. M pa sou 20, 27 700 kilomèt kare a pa fè m etone non. Se 36 mèt la, 36 kilomèt la ki ban m pwoblèm nan. E se la pou nou tout vin prete sèman nou, se la pou nou tout vin di nou sèmante pou nou sèvi peyi a pou jouktan manda nou fini. Nou gen kay vwazen nou ki la Sendomeng, ki gen yon sipèfisi de 48 milyon, 48 442 kilomèt kare. E m t ap fè yon rechèch, m ap gade, yo gen 10 milyon dabitan. Lakay nou, nou gen 12, se vre. 11 oubyen 12 milyon. Kon bagay konsa. Sa pa enterese m tou. Paske nou pa fè peyi, nou pa fè anyen. 11 milyon dabitan. Oubyen 12 milyon, jan m ta di l, pa konnen. Sendomeng ki a yon 10 milyon, 10 milyon y algo. Gad figi peyi yo. Yo vòlè tou wi. Men yo panse a peyi. Yo pa mete kostim pou kostim, sinon yo mete kostim nan pou yo vòlè an menm tan tou. Pou yo ede popilasyon. Men, m ap gade yon bagay, m te wè yo gen yon sipèfisi de 48 442, men m al gade ankò, m wè yon lòt kote ki di 48 mil sipèfisi yo, 48 670, yon bagay konsa. M di, men l ap grandi. Ki kote l ap grandi konsa? Èske se lamè a ki pwale epi tè a ap ogmante? Oubyen èske se lakay nou y ap elaji? Sa rete avèk nèg lakay yo ki di yo se prezidan, senatè, depite, minis, majistra, eksetera. M pa youn nan yo. E m pa kwè m ap janm youn nan yo. Sof. Sa boulvèse m anpil. Sa ban m pwoblèm. Pou m wè m fèt. E m gen pou m mouri. Pou m wè peyi sa pa janm chanje. Mesye, kòm nou pa gen anpil depite ankò, nou pa gen anpil senatè ankò, pran konsyans. Nou chita sou yon chèz ansanm, sou yon tab ansanm non. Nou konnen n ap gon grenn trayizan kanmenm nan mitan. Fè kichòj non pou sa k ap vin dèyè yo. Bondye va beni nou. Pou vye frè m yo k ap soufri. Pou vye sè m yo k ap soufri. Pou granmoun yo ki pa ka jwenn manje pou yo manje. Ki pa ka jwenn yon soulajman lopital yo, ensekirite, m ap gade Site Solèy. Otorite yo, nou mechan. M ap gade yon seri de ti jèn parèy mwen. Mèsi Bondye. Bondye pa janm fè kite m manyen zam nan lavi m. M di Bondye mèsi. M di Bondye chak jou ede m pi plis. Pou m pa janm ka manyen zam. M pa deside e pou Bondye pa janm met volonte nan mwen pou m manyen zam. Men chaken de moun, ti jèn ki pral gade ti bout videyo sa. Pa kite, pa kite yo jwe nou konsa. Pa kite otorite ak vès, gwo kostim itilize nou konsa. Epi n ap mouri. Sa fè m mal. Sa fè m mal, sa fè m mal pou m wè ti jèn lakay mwen yo. Kantite minisyon yo gen nan men yo. Gen pafwa, yo di se entèl ki ba yo zam nan. Yo di se foulàn ki ba yo zam nan. Pa gon jistis ki kapab kanpe ki pou etire zam nan nan men yo. Paske yo ba yo zam nan jodi, yo ka etire yon pòsyon demen, apre demen, gen menm senatè, depite, majistra, biznisman nan peyi m k ap founi yo. Poukisa? Pou pouvwa. Mesye nou pran konsyans. Prezidan, senatè, depite, majistra. Nou pran konsyans non. Rele sa ki sou, ki pa sou, o sa ki rele opozisyon, moun ki sou pouvwa, depite, majistra ki sou pouvwa. M pa bezwen site non nou. Fè sa k rele konferans souverèn nan non. Ini tout gwo zotobre sa yo non. Li mèt anndan palè. Se depite k pa janm antre nan palè, ou di mwens ki nan opozisyon, ki pa vle chita sou chèz avèk Jovenel, ki pa vle chita sou chèz avèk Chout, Chout oubyen jan l rele a, m pa konn non li. Nou fè yon konferans souverèn nasyonal pou tout non, pou tout nèt. Ap gen jida wi, men yo ka pran konsyans. Nou pa ta vle pou jida al touye tèt li non, paske lè l te fin vann Jezi pou ti pyès lajan an, li te pot kòb la ale epi l t al touye tèt li tou. Kòm se labib. Ri, ini nou non. Nou chita sou tab la. Wè kisa n ka fè avèk 36 kilomèt kare sa a non ki se Pòtoprens lan. Epi pase wè je ti popilasyon, ti mas pèp la ki nan grangou, k ap mouri. Sispann alimante katye popilè yo non mesye. Ba yo zam pou pouvwa. Nou prale mesye. Nou prale. Nou pap rete, nou prale, mesye pran konsyans. M pa yon, kòm ta di sa, m pa yon moun ki popilè sifizaman, men chaken de nou ki kapab wè ti videyo a, nou kapab pataje li si nou vle, youn a wè l. Menm jan kè m ap fè m mal la, gen yon lòt tou kè ap fè yo mal. Yo ta renmen pou yo retounen nan bout tè sa a kote yo te mennen nou an. Paske lakay moun pa lakay nou, se Ayiti nou ta renmen retounen. Men nou fè pitit pèp la mawon. Nou fè pitit pèp la pè peyi a. E se Pòtoprens pou yo desann. Nou pran konsyans non mesye. Mesye, 40 an ankò mesye, nou pap viv anpil tan ankò non, tout nèg ki sou pouvwa yo, nou pap viv 40, 50 an ankò non, m rete kwè. Paske to nou nou genyen pou nou viv sou tè sa, se ta 120 an, men, kantite sa nou fè, sa nou fè popilasyon, sa nou fè mas pèp la, nou pap ka viv tout tan sa. E nèg ki sou pouvwa yo, gen nèg ki gen 50 ane, gen nèg ki gen 40 ane, gen ki gen 30 konbyen. Nou pwale mesye. Nou pwale, mesye nou fon, mesye nou chita sou tab la non. Nou al chita. Espesyalman nèg ki sou pouvwa yo, se nou menm ki pou fèl. Envite chak nèg, ba yo, voye yon kat lakay chak nèg ki reskonsab teritwa sa, 27 750 kilomèt kare sa. Mete yo bò yon tab. Mete yo bò yon tab. Menm jan m wè prezidan Jovenel toujou ap fè konferans li anndan palè. Li envite tout katye popilè yo. Envite yo tout non. Li pap ka kabe pou tout. Kòm ta di sa, tout pap ka antre nan lokal la. Men sa ka ret deyò. Epi na mete antèn nou byen wo avèk gwo miko. Kote tout a tande. M sonje, m t ap li yon istwa kote Divalye te voye chache tout moun ki nan pwovens yo pou yo antre nan kapital la. Jovenel, tanpri, rele yo non, ini yo. Rele tout jida yo. Rele tout non, fè yo chita sou tab la pou yo bay ti mas pèp sa a, sa ki manke 2 jou pou yo mouri, sa k manke 3 jou, sa k manke 4 jou, sa k manke 1 an, sa k manke 2 zan, sa k manke 3 zan, eksetera. Pou yo mouri. Espesyalman ou menm prezidan Jovenel, ou pa prete anpil tan pou mouri. Se pa sa n ap mande pou ou non. Men depi ou wè ou nan 50 ane, 50, 50 epik ane ou prale, se sou woulib lanmò nou ye. Mwen menm m gen 30 epik, men se sou woulib lanmò m pral, m ye. Mesye, tout atis yo, tout nèg nèt. Nou fè yon konferans, m pa ta di konferans souverèn non, nasyonal, kòman m te ka rele sa? Fè yon konferans popilasyon, mas la non. Ini yo non, tout sa ki tande. Petèt nou ka pran konsyans. Petèt na wè eta peyi nou. E tout moun ta renmen retounen lakay yo. Men, nou fè yo mawon. Sa k fè m mal, gen nèg ki gen posiblite pou l ta viv nan peyi l. Men l oblije, lakay pa ofri nou anyen. Li oblije rete la. Antoulèka, chak moun ka wè ti bout videyo sa, na pataje li. Chak moun ki wè li, petèt ya pran yon ti kras konsyans. Mwen salye nou. Mèsi. Ke Bondye beni nou.